Ba l gon fòm kawòt. Nèg ap kraze. Non, men èske, ok, kesyon m ap poze. Ban m yon segonn m ap vini. Pitit mwen ap rele m ap vini. Ok bro. Anpil, anpil nan nèg yo papa, nèg la tout rèv li depi l rive nan peyi blan se kraze yon blanch. Donk lè l rive, si l jwenn, si l jwenn Faby chéri yon fanm, si l jwenn yon fanm la papa, fanm nan mèt gen tèt, ka si w ka poze m kesyon cheri ou mèt ale. E menm si l jwenn. Menm si l jwenn fanm nan tèt anba, li gen fòm kawòt l ap avè l paske se eksperyans li bezwen fè. Poutan, men je tounen. Ya, e wi se yon bagay m toujou wè sou entènèt la, e pa gen moun ki di yo pral koupe n. Se yon verite li ye, ok? Pase si nou fè eksperyans lan, kòm ou fè eksperyans lan, èske eksperyans ou te fè Chili a yo, èske te de estil de medam sa yo oubyen ou te jwenn menm estil, menm kalib medam yo an Ajantin? Pa egzanp, m pral fè yon ti parantèz ansanm avè w. An Ajantin, gen yon bagay ki rele bachata. Ya, m konn tande. Yon mizik, yon stil de mizik. Nan bagay, yon stil de mizik, ya. Non, m ap pale w sou yon stil de bagay ou ale. Depi w al nan bagay sa, men, chak lè w ale, kòmsi se yon, li gentan nan kilti moun yo, w ap tounen lakay ou avèk yon mèb nan men w. Bèl fanm, bèl bagay, wè pa wè, nèg. Yon nèg ka ale la, la, la. M gen yon kouzen m, mezanmi, ki te renmen bagay sa anpil. Nèg sa, si w ta wè kalib fanm ki nan men nèg sa, tout fanm sa yo se top modèl yo ye, zanmi m. Bagay serye. Moun lou, moun lou. Moun lou, moun lou. Ok. E m pa konnen, èske eksperyans ou te fè Chili yo, èske te ansanm avèk stil medam jeneralman m konn wè yo oubyen lè stil medam Ajantin yo? Epi kijan, e ki diferans ou fè? Ou gentan ban m yon diferans la. Ou ban m yon diferans nan kesyon yo plis son bagay serye. M ap pale w pa egzanp la. M ta renmen w ban m yon diferans tou ki plis detaye nan kesyon e kijan yo ye sou kabann pa rapò avèk lòt yo, kiyès, kisa w santi ki pi bon, ki diferans? Ban m yon ti bagay pi detaye. Ok. Pou m kòmanse avèk, lè w di m konsa ke a moun te fè eksperyans lan, èske se te yon moun ki nan stil tèt kawòt yo oubyen se yon moun ki nan. M pa di tèt kawòt. Bro, ou pral di yon bagay men chak moun gon stil de fi. Mwen menm pèsonèlman, m wè gwoup a m ap di yon bagay bro. Wè nèg ki pran fanm pa reziyasyon. Se nèg ki pa travay sou bò kote pa yo. M ap di w yon bagay trè klè. Wè fanm, avan m reponn ou sa m ap di w lan, fanm konn sa yo vle. Wè yon fanm baz, lè l pran yon gason baz, menm si w wè nèg la lèd, e paske sa l vle ki fè l pran l. Paske nèg la gon bagay l ap chèche, li gon bagay l ap chache lakay nèg lan ki fè l pran l. Ou tande m? Se pa paske se. Paske se sa l vle. Fi a lè l vle yon bagay. Nou menm gason baz anpil nan nou, nou pa plis wè l konsa. Moun nèg ap plis wè, ah, m bezwen kraze tèl moun la, m bezwen manje bouboun tèl moun, fò m manje. E poutan mwen m pa konsa bro. M pa wè l konsa. Mwen menm si m vle yon bagay, sa m vle a li pou m jwenn li. Ou konn poukisa bro? M fè anpil travay sou tèt pa m. Ou konprann? Pou m pa nan soufrans pou relasyon baz. E sa fè w ap wè. Ok, ou se nèg ou pa janm nan soufri pou fanm. Depi ou toujou gen fanm sou ou. E pa pou m non, m pa di l, m pap di l konsa bro, m pap kouri di l konsa paske nòmalman baz, se pa sèl fanm ki koz avè m, m koz a fanm tou, donk m ka wè yon fanm la m renmen l men epi fanm konn di m non yo pa renmen m, ou konprann? Se pa kòmsi tout fanm nan pye m non, m gen fanm m konn koz avè yo fi a di m non l pa renmen m kòrèkteman, donk sa vle di se yon kesyon m pa stil li, m pa stil de moun li, li pa renmen m, that's it. But mwen map pale w mwen menm kijan m ye, pou m renmen yon moun menn, pou m avèk yon moun fòk kòmsi moun nan nan stil mwen. Gon moun ki di m èske gen gason kap koze avè w nòmal bèl gason konn gen gason konn pa gen gason kap koze avè yo. Ee ou pa ko janm fè eksperyans non. Ah non non m pa manje m pa manje fèy bro. M pa manje fèy non gen de kesyon yon moun poze li biza ou panse kòmsi yon moun tankou m vi avèk stil videyo map fè Non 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 pa gen kesyon de moun tankou w sa ka gen anpil fwa aparans. Aparans gen dwa twonpe. Non, non, mwen. Non, men, ey, piga w kite kesyon m nan non, papa. M wè w ap echape kesyon m nan. Non, m p ap echape l, bro. Mwen menm, baz, m pran moun mwen vle. M pa pran moun pa reziyasyon. Ou konprann? Penpòt sitiyasyon li an. But, nèg la, nèg Chili, nèg ou wè k al Chili a, baz, nèg yo konn kisa yo fè ki fè yo pran fi sa yo, ki pran fi sa yo viv avè yo. Nèg yo se yon seri de moun, se yon seri de fi, menm si w wè moun nan Golda, moun nan gen kay li, bro. Moun nèg a pa vle peye kay. M konprann, m konprann, m konprann, m konprann. Nèg yo pran manje tou pare. Nèg la fin pale. Nèg la pa vle peye kay baz, se yon seri de parese, nèg la pa vle peye kay, li pa vle peye bil. Epi l deside li di l ap, sa l tonbe anba men l lan l pran l. Sa vle di nèg yo fè sa, e pa paske kòmsi yo pa ka jwenn lòt medam bon chilyèn yo. Non. E paske yo renmen bagay tou pare. Tou pare, bro. Donk, nèg la rive la baz. Sa vle di yo vin avèk medam, relasyon, te gen yon relasyon kraze, gen pitit deja, bagay. Alèz. Epi pou yo kapab jwi de sa. Alèz pou sa. E pou sa yo fè. E pa bliye, ap koupe w, ap lage l, e pa mwen ki di sa non, guys. Bro. E ou k t ap viv Chili. Nenpòt moun ki fistre a, bro, mèt konnen paske li pran nan sa. Ou tande m? Nenpòt moun ki fistre a, e paske li menm sa rive l, bro. Pa gen nèg la ou konnen k ap travay di, oubyen nèg ki pa depann de moun, ou konprann? Ki kòmsi pral fistre pou sa. Pou si m pa pale avè w, ou konnen w pa konsa, pou sa w fistre. Èske w konprann sa m di w lan? Ok. Kounya baz se sa. Men menm bro, lè m ap chèche yon fanm, m chèche yon fanm ki nan gou m, m pa pral chèche w paske w ka ban m lajan, m pa pral chèche w paske w ka peye kay mwen, m pa pral chèche w paske m konnen w gon kay la m pral vin abite lakay ou, ou konprann? Ok, si m vle konprann la, lan sa w di m nan, esperyans ke w fè Chili yo, l fèt lan yon fanm ki te lan estanda w. Ok, yon fanm ki te lan stil fanm ou konn Alèz, alèz. Ok, kounya, ok, kounya m konprann sa. Ou reponn kesyon sa. Kounya lòt pati a. E ki diferans ou fè ant yon Argentina avèk yon, hein? Argentina yo pi at mwen. Yo pi at. Yo pi at, men mwen m ap di w sa bro. Yo pi at, ok. M fè eksperyans avèk yon brezilyèn. Nan tout fanm blanch m pran, m di w m pran kòmsi m fè eksperyans avè yo, m ka di w baz. E brezilyèn nan ki rèd. Yeah bro, yo moun sa yo menn. Ou wè, ou konn wè kòmsi, lè kòmsi yo. Pou sa m pral di an, piga n pran l mal non. Jan Robert yo baz, si yo kwaze yon stil de fi tankou stil de moun sa m te kwaze a baz, m t ap di moun t ap di, an verite fi sa se yon aktris pòno li ye, l konn jwe pòno. Tèlman moun nan byen pase. Tèlman gen bagay nan men l. Bagay serye. Oh, men pou di. Ki kote w, ki kote w, mèsi anpil Heavy, mèsi anpil pou mwen. Ki kote w kwaze ak brezilyèn sa a? Ajantin. Ajantin. An, te gen anpil ya, te gen anpil. Nan inivèsite te gen anpil. Ok. Bagay serye men. Alèz. Ok, bon m poze w kesyon. Kounye a la, m pral rive nan yon faz ansanm avè w. Nou t ap pale de premye faz la. Sa e premye eksperyans ke w fè avèk yon Argentina, ok? Aprè sa, yon fwa, de fwa, yon sèl fwa w pa t wè l ankò oubyen yon sèl, oubyen de fwa? Non, nou kwaze plizyè fwa. Jiska Plizyè fwa, ok. Premye eksperyans la plizyè fwa. Ok. E aprè sa, kijan sa kontinye? Ant mwen menm ansanm avèk moun nan oubyen? Non, avèk kounye a, non, m ap pale w avèk medam yo, paske gon moman ou vin rive lè w lan peyi sa, vin tèlman gen pwopozisyon, ou vin rive yon kote, e telefòn ou, chak, e ou k ap chwazi kounye a la a. M pa konn si w konprann non, m pa konn si w te rive nan faz sa. Se ou k vin ap chwazi. A, kiyès m ap wè jodi a? Kiyès m ap wè jodi a? Tèlman sa la, oke, e pa kòmsi vakabon non, e tèlman vin gen pwopozisyon, tèlman vin gen k ap rive sou w. Èske w te, lan konbyen tan w te rive nan faz sa? Nan konbyen tan? M ka di w baz, m fè yon afè de 6 mwa ap viv Rosario, aprè sa m tou rantre kapital m al viv Buenos Aires. W al viv Buenos Aires, ok. Pi fò eksperyans mwen yo baz, se Buenos Aires m fè yo. Ou konprann? Paske vil la pi gwo. Ya. Ou konprann? Vil la pi gwo. Ki kote w t ap viv Buenos Aires? Nan ki kote? M t ap viv Caballito. An Caballito, ok. Yes. Ya. Ki bò w ye kounya? Kanada m ye cheri. Ok. E gon kesyon m pral poze w. Ou di m ou te fè 4 an nan inivèsite, 4 an sa ou te fè l Buenos Aires oubyen Non, La Plata. M te fè La Plata, wè. Ok. Men, e nan inivèsite a, ki jan eksperyans la ye pa rapò avèk medam yo nan inivèsite a? Nou manje moun tankou satan bro. Oh! E m gen enpresyon, e sa k fè w kite, e sa k fè w kite fakilte a sou 4 an, e sa k fè w kite ou pa ka etidye paske ou tèlman nan medam yo. Ou tèlman fokis nan manje medam yo. E pa mwen, e pa mwen, e pa mwen bro. Mwen m pral di w yon bagay menn. Li te vin tounen yon challenge pou ki rezon bro? Se pa sèl mwen menm ki te nwa nan lekòl lan. Nèg ki nan baz mwen yo menn, te gon seri de ti mesye. Te gon seri de ti mesye ki nan baz mwen menn. Nèg yo ap di kiyès k ap manje plis moun anndan lekòl la. Mwen menm baz. Mezanmi! Gade koze Bondye. Nou te yon ti jan jèn menn, nou te yon ti jan jèn. Ya, egzakteman. N ap fè eksperyans, ou konprann, nou jwenn moman pou nou pran plezi nou menn. Nou pran l, but kounya mwen m pa fè stil de vi sa yo ankò. Pou ki rezon? M pral rakonte yon ti istwa pa rapò a sa w di a. Gon lè, gon lè m sonje, e ou konnen tout inivèsite yo gen yon seri de gwo bibliyotèk kote ou kapab al etidye. M al nan yon bibliyotèk, lè a m kwè m te nan twazyèm ane, yon bagay konsa, m kwè oubyen katriyèm ane, m pa sonje. M toujou al, lekòl la te konn fèt, fakilte la te konn fèt laprèmidi a 3 zè. Depi 8 è, w ap fè w al nan inivèsite a, w al etidye nan bibliyotèk la. M al nan bibliyotèk la, m chita konsa. Gon yon ti dam ki chita devan m nan. Men se pa yon moun m konn abitye wè, paske jeneralman yo divize an fakilte. Mwen te nan fakilte injenieria, ok, lòt, moun sa, kòm mwen gentan konn yon pakèt bagay de li, m pral di w li te nan Humanidades. M pa konn kijan yo di sa nan lang pa n nan. Nan Facultad Humanidades. Se kote y aprann lang, bagay sa yo. Gen dwa e sciences humaines li, yon bagay konsa. Sciences humaines, ok, sciences humaines li, egzakteman. Kounye a menm nan, m chita m ap etidye konsa. Ti dam nan chita pa devan m konsa. M ap bagay, m ap plim, m ap bagay. Chak lè m voye je m wè moun nan ap gade m fiks, fiks. Lè m di w bèl timoun, man. Bèl ti bagay, man. Bèl ti bagay, zanmi pa m. Moun nan ap gade m fiks, ap gade m fiks. M fè ti voye je m gade l konsa, aprè m desann je m ankò, aprè m vin sou men m rapid. Kounya m kòmanse kite je ap gade l kanpe la. Bon m di w, m sezi bagay sa, l pa janm retire je l ap gade l kwa l ap ri. Ok, kounya menm nan, e m ap swiv. Kounya menm nan mwen vin kite liv mwen la, m fè yon ti soti, m ale, m al nan banyo a, m al nan twalèt la. Ok. E nan lè m tounen m pa wè manmzèl, li pa la. Kounya m di, o sa k pase? M te gentan ap chache yon mwayen m wè ke m al pale ansanm avè l paske m wè l enterese. La sa k ap pase? Si m ka di w zanmi pa m, se lè m rive lakay mwen, lè m gade m wè lan liv mwen patnè men ki frè a kite nimewo l wi zanmi. Yo, yo. Kite nimewo l, kite nimewo telefòn li epi li met yon ti kè. Li met yon ti kè ladan l menn. Li met yon ti kè ladan l. Non. Zanmi, moun sa yo, moun sa yo pa pè, pa pè patnè menn. Epi sa k pi mal la zanmi pa m, se pa kòmsi yon moun ka panse ou pral di se bouzen non, e pa sa. Li pa sa. Anyen, pa gen anyen pou l wè. Lè m kòmanse vin rekonèt ti dam sa pa gen anyen. Li te rele Camila, ok. Kòm gon moun ki rele Camila, m wè non an Camilien, Camilien Nicolet pa sa, li te rele Camila ti dam sa, m pa janm bliye sa menm. Li te nan lòt fakilte. Ya, pou m te rive nan sa m t ap di w la, e pa sèlman nan fakilte w ke w ye a, ou vin rive gen tout pwopozisyon sa yo. Pase, m ap di w, nou te nan, kote m te ye a, nou te gen enjenyeri a, se fakilte jeni an, e w ap jwenn syanzimèn, w ap jwenn arkitektura. Kijan yo di nan kreyòl ankò? Arkitektura, achitekti? Yon bagay konsa? Achitekti, wè. Ya, w ap jwenn tout fakilte sa yo ansanm. Tout sa yo, se moun ki ozalantou. Moun sa yo pa tèlman gen Ayisyen nan lòt sa yo. Men lan ka pa m nan, pifò Ayisyen yo te lan enjenyeri a. Ok? Pifò Ayisyen yo. Lan lòt yo, e kèk grenn Ayisyen ki te ladan yo, bagay sa yo. Ok, kounye a la, men kòm se la ki te gen plis moun, tout lòt je yo fokis sou nou. Medam yo toujou ap fè espre ap pase bò kote nan zòn sa yo, bagay sa yo. E sa k fè, se te enkwayab, zanmi pa m, kantite ou ka pase la, ou wè y ap ba w ti nimewo, y ap ba, se yon bagay enkwayab, zanmi pa m. Ok, se yon bagay, e sa k fè te fè anpil eksperyans, anpil eksperyans, anpil eksperyans. Epi tou te gen anpil etranje tou. E sitou nan fakilte la, te gen anpil Irigweyèn, Paragweyèn, bagay sa yo. Irigweyèn. M pa konn si w te rive fè eksperyans avèk moun sa yo tou. E, anfèt, Paragweyèn, non. Men m fè eksperyans avèk Kolonbyèn, ansanm avèk Perivyèn. An, tout moun sa yo manje? Ah, mwen. Mezanmi, m pa konnen sa manje tout. M di w m fè 8 an nan yon peyi, monchè. 8 an pa 8 jou non, Eji. Venezyelyèn. Ok, m pral poze yon kesyon jeneral la. Wè. Ti Johnny, ou ka pale pou peyi? Ant Ayisyèn yo. M pral fè w fè yon klasman mwen lan fanm ou plis rejwenn ou. M ap di, m ap di, w ap ban m 2 faz. Wè. Ou pral fè yon, lan fanm ou plis rejwenn ou, lan kesyon relasyon, epi lan kesyon, jan m ap di sa, lan sèks. Wè. Ok? Epi lan kesyon, nan jeneralman, ant Ayisyèn yo, Chilyèn yo, oh mezanmi, Brezilyèn yo, Kolonbyèn, nan entènasyonal yo tou mesye, Pewuvyèn, pa gen lòt ankò? Non, Pewuvyèn, kiyès ankò? Brezilyèn, ou met Brezilyèn nan? Ya, non. Ajantin, non, Ayisyèn, Chilyèn, Ajantin, Pewuvyèn, Brezilyèn, Kolonbyèn, 6, Venezuelyèn, gon Venezuelyèn. Venezuelyèn, mezanmi, 7. Pa gen ankò non? Paragweyèn? Non, non, m pa t non, m pa t fè anyen avè l, m pa. Ou se, misye pi anraje ke James sot bay. Ok. Ki diferans ou fè? Ok. Bon, si n ap pale de womantik, de womans, moun, nan moun sa yo, moun kòmsi m twouve ki pi cariñoso, moun cariñosa, moun sa yo, m ka di se Argentina. Sa san parèy, baz. Wè Argentina la, y ap ba w lanmou an piblik, yo gon jan yo trete w, fè w santi w espesyal. Ou konprann? But, m te gen chans fè yon, apa de moun kòmsi nou just fè sèks sèlman sa rete la, m te gen chans fè eksperyans avèk yon Argentina pandan yon ti tan. Menm si l pa t dire two lontan, nou soti ansanm, n al nan restoran, but m ka di kijan sa te ye. E, men si m ap pale o nivo de sèks, jan w wè m di w lan baz, jiskaprezan, pi gwo kou m rete brezilyèn nan. Brezilyèn nan? Wè. Pi gwo kou m rete brezilyèn nan. E kisa w mete? Ok, e li k lan tèt echèl la, kiyès ki anba echèl la lan tout moun sa yo? E, monchè, si m ap mete, si n ap pale de relasyon pou dirab baz, ayisyèn nan tèt lan, paske ayisyèn baz, ayisyèn konn renmen bro. Ya. Gen anpil moun ki pa konn sa. Wè, kòmsi etranje sa yo, frè m. Nenpòt ti bagay ou fè moun nan, moun nan ka deside l di l kite w. Li ale. Paske moun sa yo, yo plis respekte dwa yo. Yo plis konn dwa yo, yo plis konn valè yo. Yeah. Yo m'en fou. Ayisyèn, Ayisyèn baz yo konn renmen. Ayisyèn nan la pa etone w la ou ansanm avèk li la bro, ou wè kòmsi gen yon seri de tenten w ap fè moun nan gen pasyans ansanm avè w pou l tann ou chanje. Moun sa yo pa nan bagay sa ansanm avè w. Ou konprann?